IG Vibe. Ou pa bezwen souke tèt ou non pou m vin la. Pou mwen. Pou m di w pou m vini. Jan misye frekan mesye. Gade kote m chita nèg la ap vin di pou mwen l vini. Ou pa ko wè tout bon kou m kòmanse kraze w la w ap konn sa w fè a. Kraze? Pou bale ay w ap batay mwen, pou bale ay. Pou bale ay? Mwen nèg ap bale ay mwen m pa jwe. M pa jwe non mwen menm. M se nèg m ka kraze tout dan w pou sa w fè a menm. Epi devan nonm met ti pa pou nèg bale ay la. Sèlman w konnen ou gwòs la frè. Kè sè w sa? Kè sè m sa? Jodi a ou pa t konnen l frè. Kòman sè w la te rele menm? Kòman sè m nan rele? Oubyen kòman l rele? Ou genlè, a vle di ou gentan bliye non l. Li rele Chama. Chama? Wi. Ah, fanm ki pi gwo bouzen sou katye a. Sa w di a menm? Pi gwo piten, pi gwo fanm, hein? Yo, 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 pa ko konprann sa w ap di m nan frè m. M se nèg frè m ka ki bon m kraze w la wi men. Kraze w pa t ap kraze m. Chè la la yo timoun sou mwen frè. An men frè m sa w ap fè menm, w ap okipe timoun nan brother. Bon m di w menm. Sè m nan gentan, li gentan, li te ansent. Wè, li gentan fè pitit. Menm yon jou pa janm wè je w non menm. An men, pitit sa e mwen, e je m w ap pale avè m nan la. Mwen ki te gwòs li. An men mwen menm ki te gwòs li, se pa t ou menm. Monchè, pou m byen di w la, a yon sèl boul grenn m ap viv. A yon sèl boul grenn w ap viv? Si w vle, m ap ba w. Ban mwen.